Salut, salut, salut tout moun, se Kim, jodi a m back avèk yon nouvo videyo pou nou. So videyo jodi a guys, se yon reyaksyon mwen vin fè de yon dènye videyo ke mwen te patisipe ladan lè m te Ayiti ane pase ki se me 2019 la. So rezon ki fè m fè videyo a, se paske mwen gen kèk zanmi m la ki ekri m nan lekòl la ki ekri m di m konsa ke Kimi, mwen te wè videyo ke dènye videyo ke ou t ap di nou an ke ou te patisipe ladan ane pase bagay sa yo. And then YouTube rekòmande mwen videyo a. And then mwen wè videyo a, mwen ri, m di, Oh! Gade videyo sa, paske m te gentan bliye bagay sa. M di, oh, gade videyo sa. And then te gon bagay mwen te fè nan videyo a ki te yon ti jan raz, paske medam yo t ap pale anpil lè ke mwen te fè sa. But nan moman yo te di m sa, m te santi m raz, paske nan moman medam yo t ap pale anpil la, m te santi m raz. But an aprè, lè m ap vin kalkile, m di ke sa mwen fè a, m te sipoze fè l, and then mwen retounen refè l ankò, paske mwen wè ke mwen te gen rezon pou m te fè l. So, m pral montre nou sa mwen te fè ke mwen di nou ki te yon ti jan raz la. But m p ap montre nou tout full videyo a, ok? M ap pran kòmansman videyo a avèk nan moman kote mwen di nou a ke mwen fè yon bagay raz nan videyo a, m ap montre nou bout sa. Si toutfwa ou ta renmen fin gade videyo a, ou prale sou YouTube la, w ap tape Fabulous Model Agency, and then w ap wè tout videyo a nèt, ok? So, e se Fabulous Model Agency, se te nan ajans sa mwen te lè mwen te Ayiti. And then nou t ap fete 11èm anivèsè depi ke ajans lan sou pye. E ki te se an me, e an 11 me, mwen 11 2019 la, yo te fè yon gran fèt, yo t ap pou yo te ka fete li. Bon, se te dènye defile mwen te fè avèk yo, paske mwen te gen pou m te vin la, se te dènye defile mwen te fè avèk yo. Se twa yo ye, gen youn ki wout Frè, dezyèm nan li Kazo, twazyèm nan se Dema 19. Mwen te nan sa Dema 19, paske li te pi pre mwen, se nan sa Dema 19 la mwen te ye. So, si toutfwa w se yon jèn fi, ou ta renmen antre nan yon ajans mannkina, m ap prefere w Fabulous Model Agency, ki se yon trè bon ajans. And then, mwen te fè 1 an nan Fabulous Model Agency, m pa ka di ke mwen te regrèt, paske se yon trè bon ajans li ye. Mwen fè 1 an, trè bèl eksperyans, mwen te fè yon bèl eksperyans ladan li, ok? So, le pli souvan Ayiti, depi moun nan pa tankou w, e yo toujou di konsa ke moun nan pa ka yon mannken, bagay sa, no, ok? And then Ayisyen gen yon mòd tou, depi ou wè w gen yon ti gwosè ki nòmal, moun nan pa di konsa, oh, entèl gra, li gra, li gra, bagay sa. No, moun pa konn gra. Men m pa renmen ekspresyon sa. Moun nan, kòm bouch moun nan pou li ka toujou di sa l vle, but moun pa konn gra. Paske le pli souvan m konn tande yo toujou di konsa, se kochon ki gra. Yo konn di kochon gra, men moun nan pa ka moun w ap di moun nan gra. M pa renmen, m pa fin renmen ekspresyon sa. And then nan Fabulous Model Agency, w ap wè ke gen sexy, gen moun ki gwo, m pa pral, jan mwen di an, m pa pral itilize ekspresyon gra, paske m pa renmen ekspresyon sa. W ap wè gen moun ki gwo, pa sèlman, ou pa bezwen sèlman pou tankou pou flak pou yon mannken, ok? Ou ka gen yon ti gwosè nòmal, ou renmen, ou ta renmen vin yon mannken, Fabulous Model Agency, li ba w opòtinite a pou ta vin yon mannken, ok? Jan mwen di nou an la, nan ajans lan la, li gen gwo moun, li gen flak, li gen sexy, ok? Gen tout, gen plizyè tip de mannken. M pa pral etale, paske m te ka etale, m te ka di nou men ki mannken gen, men ki mannken. Men sa pral pran m twòp tan, paske m pa vle pou m fè sa anpil, m pa vle pou l dire anpil tan, ok? Se yon ti bagay, m jis, m pa vle pou videyo a dire anpil tan, jan mwen di nou an. So, nan Fabulous Model Agency, li ba w opòtinite a pou vin, pou reyalize rèv ou, ok? So, si jan mwen abitye di l la, si toutfwa w te sou channel la deja vin gade videyo sa avèk mwen, m ap di w welcome back to my channel. Si toutfwa w fenk vin sou channel la vin gade videyo sa, m ap di w welcome to my channel, welcome to my channel. So m pa kòmanse la, se m santi ke m pale twòp, ok? M pa konn si ou wè sa, but m pale twòp. Mwen menm m wè m pale twòp, so m pral kòmanse videyo a. M pral montre nou. So, jan nou ka wè a la, nou wè ke ti dam sa, li pa sexy, ok? Li pa sexy, li pa tankou yon i, ok? Li gen ti gwosè nòmal li, li gen ti gwosè li sou li, ok? Li gen ti gwosè li. Sa m ap di w la, si toutfwa se rèv ou, rèv ou se ta pou vin yon mannken, ou pa bezwen ezite pou rele Fabulous Model Agency, ok? W ap reyalize rèv ou, cheri, ok? So, and then, e designer sa, li vin avèk yon bann koleksyon rad, bagay sa, m pa t rayi koleksyon rad li yo, ok? M pa t rayi koleksyon rad li yo. Ann kontinye, ann kontinye, paske m pa, jan mwen di nou, m pa pral fin pase tout videyo a. M ap pase yon bout ladan l pou m ka montre, bon, m fin kontinye avè nou. rayi rad yo, paske rad jan, designer sa e pa t yon fi li te ye, se te yon gason li te ye, m pa rayi rad li yo ditou, ok. M te vrèman renmen koleksyon li te pote yo, paske te gen anpil designer la, m te vrèman renmen koleksyon yo. So, nou prèske rive nan pati kote ke mwen m ap vini, ok. M pa vle avanse paske m vle rive nan pati ke mwen pral kòmanse defile a, ok. Ti dam sa guys, mwen menm, ti dam ki pral vini aprè ti dam sa, se mwen menm, ok? M pa t gwo, ok? Mwen te gen gwosè nòmal mwen, ok? Men m te toujou gen ti bouda, ok? M te toujou gen ti bouda mwen. Ok, jan mwen di nou an, m pa t gwo, but mwen te gen yon ti gwosè nòmal sou mwen. Ok? Li fè cho. M te gen ti gwosè mwen. Aprè ti dam sa, se mwen menm, ok? Aprè ti dam sa, se mwen menm ki pral vin la. Ok, ann al wè. Sa se mwen menm, ok? Ok, okrut. Okrut. So sa se mwen menm, guys, wè. Sa se mwen menm, and then mwen. Nou wè ti bagay sa m fè. So se mwen menm, guys. Sa se mwen menm, ok? Mwen moutre nou, jan mwen di nou, mwen fin vire pou moutre, m te toujou gen ti bouda, ok? M te toujou gen ti bouda. M pa gwo. Jan m te di nou, m te gen ti gwosè nòmalman sou mwen. Men ni. Mwen di nou sa, guys, m te gen ti gwosè nòmal mwen sou mwen. Ti gwosè nòmal. Ok, ban mwen di nou ki sa mwen te fè ke tout bon, ti medam yo jije ke mwen mal fè a, ke yo di m ke m raz, bagay sa, ban m di nou sa m te fè. Sa mwen te fè se ke, depi avan ke nou kòmanse defile a, yo di nou konsa ke, moun, a di designer ki fè rad yo, nan kòmansman runway la, nou prale n ap poste nòmalman bagay sa pou nou ka vann rad la, se pou sa designer a vini, pou nou montre koleksyon rad la. And then dezyèm fwa nou gen pou nou vini an, moun ki avèk designer ki vin prezante designer yo, y ap kanpe, yo gen pou yo kanpe a designer pou yo ka montre designer yo, y ap poste. And then moun k ap vini dèyè designer yo, moun, medam ki gen pou vini yo, n ap jis parèt, n ap jis pase pou nou ale, but nou pa bezwen ret kanpe ankò. Men le pli souvan, le pli souvan nan kèk Ayisyen, depi ou di yo, sa ou di yo fè a, yo pa fè l. E sa k nan tèt yo, sa yo di y ap fè a, se li y ap fè. Fòk nou aprann tande lè yo di nou yon bagay. Menm designer pa t kontan tou sa medam yo te fè a. But mwen, mwen te fache paske ke lè ke yo di nou bagay, fòk ke ou aprann, fòk nou tande sa yo di, paske bagay la se pa pou nou li ye. Si yo di w fè A, fòk ou fè A. Si yo di w fè B, fòk ou fè B. Se pa sa ki nan lide w, paske bagay la se pa pou ou. Se pa sa ki nan lide w pou w fè. Ok? M te fache paske medam nan te fè sa. And then m pral wè ke ti dam nan ale li vin kanpe. Tandis ke yo di konsa pou yo poste ankò. Ti dam nan ale, ti dam nan, pi fò medam yo ale yo vin poste. Tandis ke yo te di yo ka yo poste, se jis ke annik pase ale, yo vin poste. And then mwen fache poutèt sa, mwen pase, m pase devan medam, devan ti demwazèl la, m vire m ale. And then lè defile a fini, medam yo di konsa ke m pa t sipoze, m pa t sipoze ale, menm si medam yo kanpe, m te sipoze kanpe. Se vre, m te sipoze kanpe. And then mwen jije ke m di konsa ke si toutfwa m pa t fè l, t ap gen lòt medam ki t ap fè l, dwèt granmoun, paske nou tout la nou gen san ki nan venn nou, nou gen san k ap koule nan venn nou, ok? Ou pa ka, pa gen moun nan ki pafè, ok? M pa t fè l, t ap gen lòt moun ki t ap fè l. So mwen te jije, mwen m di konsa, se vre, mwen m pa t sipoze fè bagay sa, but m di konsa ke wi m te sipoze fè l. Paske lè w fè yon bagay fòk ou kanpe dèyè sa w fè a. M di wi m te sipoze paske m pa t fè l, t ap gen lòt moun ki t ap fè l. So mwen pral montre nou sa mwen di nou an. Kote ke lè yo vin prezante designer a, lè de medam ki vin devan yo vin prezante designer a, lòt medam ki vin aprè a, pou yo annik vire do y ale, non. Yo vin kanpe. Yo kanpe. M pral montre nou sa m ap di nou medam. E guys. Sorry. So, tèt la yon ti jan. Ok, m pral montre nou sa m ap di nou. Ouf, tèlman fè cho, se yon bagay grav. Ok guys, so, men moman ke m ap di nou an ke medam yo ap vin avèk designer a, yo menm yo ka poste paske se yo menm k ap prezante designer a. But nou menm k ap vini dèyè a, nou pa sipoze reposte a rad la ankò, nou sipoze just ale, ok? Nou pral wè ke medam yo ale, yo vin retounen reposte ankò. Se sa fè mwen fache, mwen fache, and then mwen pase, m vire do m, m kontinye, m ale, m kite medam yo. So nou wè, nou wè ke nou gen de erè k fèt la. Premye a se ke, premye ti dam nan, designer a poko menm fin ale, menm li ta sipoze tann designer a fin ale, fin ale, apre sa pou l fè dèyè designer a. But non, li gentan pase devan anvan designer a. And then lòt ti dam nan ankò, li vin kanpe. M pase dèyè l paske mwen fache, jan mwen di nou an, m fache. And then mwen pa, m fache m kite l kanpe. So m panse ke si te gon lòt moun ki te nan plas mwen, li te ka fè menm, li te ka fè menm bagay la tou. Paske mwen te fè fache poutèt mwen vin wè sa ti dam nan fè a, paske li pa kite, li pa tann designer a fin ale. And then sa ankò, li vin fè m fache ankò, se sa k fè mwen te fè. So, jan mwen toujou di l la, So, se tou, ok, se la ke mwen mete fen avèk videyo a. Jan, anvan mwen ale, m ap ba yon ti konsèy. Se ke ou menm ki se yon jèn fi, ou rèv ou se te pou vin manken, manken, paske m konnen gen anpil jèn fi ki ta renmen vin manken. Bon, akoz, afòs ke ou tande anpil sa, yon bann lòt moun ap di, ok, ou pa ka manken, ou pa gen potansyèl pou sa. Paske Ayisyen renmen fè sa anpil, renmen dekouraje moun. Olye ke li ankouraje w, gen anpil Ayisyen, m pa di tout non, gen anpil Ayisyen konsa. Olye ke pou ankouraje w, pou ba w, ta ba w, pou ta di w ke, an men, Si toutfwa ou anvi, e sa ou ta anvi bagay sa, ou ka eseye, si toutfwa lè w antre ladan ou pa kapab wa kite l. Men olye ke ou gentan ap di moun nan ou pa kapab, imajine ou tou deja gra deja, ou sesi sela bagay sa, ou gentan ap dekouraje moun nan san pou ke moun nan menm, ou tou vin dekouraje moun nan, moun nan tou pa anvi antre ankò. So kite men, moun nan ki gen chans pou wè moun nan, moun nan ki gen ide a kite l, kite l avèk, kite li, kite, si toutfwa se sa l ta renmen ye, kite l, kite l eksperimante. Si toutfwa l wè l pa bon lè l fin antre a, la bay sa va. Men ou menm pou w dekouraje l, pou w ap di l ke ou pa bon, ou gwosè, ou pa ka sesi, ou pa gen mach pou sa, ou pa sesi, ou pa sela. No, guys, stop that, ok? Nou, fò nou sispann bagay sa yo. Bagay, fò nou sispann. Defwa moun nan konn wè ke ou ka fè bagay la, wi. Non. Fò li mete yon mit nan tèt ou ke ou pa kapab. Ou pa kapab, l ap minimize w, ou pa ka fè bagay la, tandis ke ou kapab. So, toujou, toujou kwè nan tèt nou, kwè nan tèt nou. Depi ke nou anvi fè bagay, kwè nan tèt nou, kwè ke nou ka fè bagay la. So, se la mwen mete fen avèk videyo a, ok? Se la mwen mete fen avèk videyo a. Pa bliye, like, Pataje videyo a si toutfwa w te renmen li. Kite yon ti kòmantè pou mwen. So, n ap wè nan lòt videyo, ok? Mwen renmen nou an anpil.